jèn fi All young women ki konsakre lavi yo who have consecrated their lives unto God. Men, kòm atravè lè syèk e lèzaj, But just like in times and ages, Dye toujou gon fèb rès. God always has a remnant. Ann nou onore Let us honor e apresye and appreciate jèn nou yo our young people k ap ministè ansanm avèk. who are ministering with us. Bondye beni w. May God bless you. Ann di béni soit l'Éternel. Let's say praise the Lord. Ann kriye alelouya. Let's say hallelujah. Alelouya. Hallelujah. C'est l'Éternel qui est The Dieu. Lord is God. C'est l'Éternel qui est Dieu. The Lord is God. Vive le sang de Jésus. Live the blood of Jesus. Vive le sang de Jésus. Live the blood of Jesus. Vive le sang de Jésus. Live the blood of Jesus. Béni soit l'Éternel. Praise the Lord. Nou di Bondye mèsi pou gras ak favè ke li akòde nou. We give God thanks for the grace and favor that He has given unto us Pou nou kapab la maten an. to be here this morning. E nou santi nou beni atravè adorasyon yo. I feel blessed by the worship. Praise. Èske gen moun la ki t ap adore? Are there people here? Were there people here worshiping? Hein? Èske gen moun la ki t ap beni atravè adorasyon yo? Were people here blessed through the worship? Èske gen moun la ki t ap beni atravè adorasyon yo? Were we blessed by the worship? Èske ou konnen premye fwa le mo adorasyon repete nan Labib? Do you know the first time the word worship was mentioned in the Bible? Se te Abraram. It was Abraham. Ki t pral mennen Izaak nan sakrifis. It was Abraham who was about to sacrifice Lè sa, Abraham his son Isaac. Li pa t gon mikwo nan men l. During this time, Abraham did not have a microphone in his hand. Li pa t gon chan d'espérance nan men l. Nor did he have a hymnal. Li te gen yon kouto. He had a knife. Li te gen de bout bwa. He had two pieces of wood. E li te gon kòd. And he had a rope. Sa vle di kisa? What does this mean? Premye fwa mo adorasyon repete, The first time the word worship was mentioned, li repete nan moman difisil. It was mentioned in a difficult moment. E se sa k fè adorasyon nou gen plis valè lòske nou bay Bondye nan moman bagay la rèd pou nou. And that's why our worship has more value when we do it when things are tough. Pandan l pral moute avèk Izaak sou mòn nan, As he was about to go up with Isaac, li di lòt moun ki te avèk li yo, he told everyone else who was with him, rete tann mwen la. Wait for me here. Premye bagay m vle w konprann. First thing I want you to Gon understand. nivo adorasyon w ap bay Bondye. There's a level of worship that you give to Fò God. gen moun fò di yo rete tann ou la. There are people, they have to wait for you. Paske se yon rankont ant ou menm e Bondye. Because it's an encounter between you Ou konn and sa vle God. di? You know what this means? Sa vle di gon nivo adorasyon w ap bay Bondye, ou bliye si gen moun ki chita bò kote w la. It means that there's a level of worship you give to God, you forget if people are around. Ou bliye ki kote w ye. You forget where you are. Paske ou vin nan yon rankont ant ou menm ak Bondye. Because you came into an encounter with you and God. Èske w la avè m? Are you with me? Epi l di, moi et mon fils, nous allons adorer. And he said, me and my son, we're going to worship. Dezyèm nivo adorasyon, The second level of worship, se yon adorasyon kote ke ou p ap moute kote Bondye san bagay ki pi presye pou ou a. And where you are not going to God without willing to sacrifice your most precious thing. Paske yon vrè adoratè se yon moun ki prè pou l remèt Bondye bagay ki gen plis valè pou li a. Because a true worshiper is one who's ready to give back to God what is most precious to them. Èske w la avè m? Are you with me? M p ap fè ansenyman sou adorasyon, m kanpe la. So I'm going to pause there. Se jis yon ti ouvèti. It was just an opening. Pa rapò a sa k t ap pase maten an. Based on what was happening this morning. M vle w konprann sa. I want you to understand this. Amen. Amen. E leve sèvitè a mwen, silvouplè. Amen. Amen. E nou konnen ke nou gen yon seri d'ansèyman ke nou kòmanse pou mwa sa la. As you know, there's a series of teaching that we have, that I've begun for this week, this month, ki pale sou la depresyon. That speaks on depression. Pandan m ap pale avè w la, m santi m ap goumen a lespri m, yon bagay Bondye vle m fè la. And I feel like there's something God wants me to do here. Ok, bon, m pa konn mèt moun, m pa konn mèt kantik la, men m ap chante l pou ou. I don't know the owner of this song, but I'll sing it anyway. Ne crains rien, je t'aime, je suis avec toi. Promesse suprême qui soutient ma foi. La sombre vallée n'a plus de terreur. L'âme consolée, je marche avec mon Sauveur. Mèt li di non. Non, jamais. Èske mèt kantik la la? Non, jamais tout seul. Jésus, mon sauveur, me garde. Amen. Jamais ne me laisse. Èske mèt kantik sa la? Non, jamais tout seul. Amen, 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 amen. Non, jamais tout seul. Men sa Bondye voye di w, tande. Jésus, mon sauveur. Pastè Gédéon, men sa Bondye voye di w. Je ne suis jamais tout seul. Non, jamais tout seul. Non, jamais tout seul. Amen. Non, jamais tout seul. Oh, alelouya. Amen, amen, amen. Jésus, mon sauveur. Amen. Jamais ne me laisse seul. Non, jamais. Non, jamais tout seul. Oh, amen. Oh, amen, amen, amen. Jamais tout seul. Amen. Jésus, mon sauveur, me garde. Je ne suis jamais tout seul. L'aube matinière. L'aube matinière. Ne luit qu'au beau jour. Ne luit qu'au beau jour. Jésus, ma lumière. M'éclaire toujours. Menm lè gen tenèb, Jezi ap klere. Menm lè gen pale anpil, Jezi ap klere. Menm lè ou pran kouran lòm, Jezi ap klere. Jesus is calling. Jesus is here. Je perds de vue. L'astre radieux. Amen. La, amen, amen. Èske mèt kantik sa la? Èske mèt pawòl sa la? Èske Bondye ap pale a yon moun la? Jésus me montre les cieux. Jésus me montre les cieux. Non, jamais tout seul. Non, jamais tout seul. Amen, amen. Non, jamais tout seul. Ay, ay, ay. Jésus, mon sauveur, me garde. Jamais ne me laisse seul. Non, jamais tout seul. Non, jamais tout seul. Amen, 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 amen. Non, jamais tout seul. Jésus, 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 mon sauveur, me garde. Je ne suis jamais tout seul. Les dangers accourent, les dangers accourent. Subtil inconnu. Subtil inconnu. De près il m'entoure. De près il m'entoure. Plus près est Jésus. Plus près. Qui dans le voyage. Qui dans le voyage. Aïe, aïe, aïe. C'est moi. C'est moi. C'est moi. Aïe, aïe, aïe. Yes. Ne craignez. Kouraj, tande. Kouraj, konbatan. Kouraj, gèrye. Kouraj. Pèlen, bon kouraj. Non, jamais tout seul. Non, jamais tout seul. Amen, amen. Non, jamais tout seul. Amen. Jésus, mon sauveur, me garde. Jamais ne me laisse seul. Non, jamais tout seul. Non, jamais tout seul. Fòtifye w ak kantik sa. Non, fòtifye w ak kantik sa. Jamais tout seul. Fòtifye w ak pawòl sa, tande. Pran pawòl sa, fè wout la avè l. Fòtifye w ak kantik sa. Frè Hubert, fòtifye w avè l. Madan pastè, fòtifye w ak kantik sa. Pastè Gédéon, fòtifye w ak kantik sa. Pastè Gila, fòtifye w avè l. Manm yo, fòtifye w ak kantik sa. Tout seul, tout seul. Sè Lovin, fòtifye w ak kantik sa. Fè wout la avè l, fè wout la avè l. Tout seul. Pwestim nan, fè wout avè l. Bòd la, fè wout avè l. Medya, fè wout avè l. Amen, amen, amen. Entèsesè a, fè wout avè l. Sè Jla, fè wout ak kantik sa. Ah, non. Menm lè w pa wè l, li la. Menm lè w pa wè l, li la. E li k wè w, e pa w k wè l, e li k wè w, e pa w k wè l. Se li k avè w, e pa w k avè l. Amen. He's with you. Se li k ap veye sou w, e pa w k ap veye sou li. He's with you all the time. Amen, amen, amen. Se li k avè w, ou pa avè l. He's with you. Se li k ap veye w, ou pa veye l. He's watching you, not you watching him. Se li k kenbe men w, ou pa kenbe men l. He's holding your hand. Se sou kont li ye, li pa sou kont ou. You are counting on him, not him counting on you. Amen. Jésus, mon sauveur, me garde. Jamais ne me laisse seul. Non, jamais tout seul. Non, jamais tout seul. Tout seul. Non, jamais tout seul. Jésus, mon sauveur, me garde. Je ne suis jamais tout seul. M ta renmen, m ta renmen, m ta renmen on depresif nan espas la. I would like for something to happen in the space. Bay temwayaj sa. I would like for someone who's depressive to give this testimony. Nan refren an, pou kont li. M ta renmen on grenn moun kanpe pou kont li pou l di non, jamais tout seul. I would like for someone to stand to say they're not alone. Now, yeah. Moun ki santi l pa pou kont li a, kanpe di sa pou kont. Person who feels as if they're not alone. La m pa fòse w, ou pa bezwen moun oryante w. You don't need no one to tell you. It's you and God. Oh. Oh, mèsi Sentespri. Thank you, Holy Spirit. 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 Ah. Alelouya. Hallelujah. Amen, amen, amen. M ta renmen yon moun ki santi l deprese. I would like for someone who feels depressed. Yon moun ki santi l nan depresyon di sa. Who's depressed to say this. No, never alone. No, never M ap di l pou mwen tou. La pou m ap di l pou mwen. He promised never to leave me, jamais ne me laisse alone. Non, jamais tout seul. Non, jamais tout seul. Never alone. Non, jamais tout seul. Jésus, mon sauveur, me garde. Je ne suis jamais tout seul. Luc 4, versets 18 et 19. Luke chapter 4, verse 18 and 19. L'Esprit du Seigneur est sur moi. The Spirit of the Lord is upon me. Parce qu'il m'a oint pour annoncer une bonne nouvelle aux pauvres. Because he has anointed me to give the good news to the poor. Il m'a envoyé pour guérir ceux qui ont le cœur brisé. He has sent me to proclaim and to release the captives. Pour proclamer aux captifs la délivrance. To proclaim release to the captives. Et aux aveugles le recouvrement de la vue. And recovery of sight to the blind. Pour envoyer libres les opprimés. To set free the oppressed. Pour publier une année de grâce du Seigneur. To proclaim the year of the Lord's favor. Matthieu. Matthew. Chapitre 11, verset 28. Matthew chapter 11, verse 28. Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés. Come unto me, all of you who are weary and burdened. Je vous donnerai du repos. And I will give you rest. Bien-aimés dans le Seigneur. Beloved in the Lord. Ankò yon fwa, nou di w ke se yon plezi li ye pou nou, pou nou kapab la avèk ou maten. Once again, I tell you it's a pleasure to be with you here this morning. E nou salye w ankò yon fwa nan non Jezi. And I greet you once more in the name of Jesus. Nan seri dansèyman ke nou gen pou mwa sa a, In the series of teaching that I have for this month, menm lè nou ap pale de depresyon, while we are speaking of depression, mwen ap swiv ab sa. I'm following this tree. Ki se slogan oubyen deviz legliz la. Which is the vision of the church. Paske lè w gade sa ki se restorasyon, When you look at restoration, et Dieu est en train de restaurer son église. God is in the work and in the job of restoring the church. E si ou ta fè yon rega espirityèl sou sa Bondye ap fè nan espas la, And if you were to take a spiritual look at what God is doing in the space, w ap wè Bondye li antren, l ap restore legliz la. You'd see that God is restoring the church. E ou konn sa sa vle di restore? You know what it means to be restored? Gen diferans ant restore e repare. There's a difference between being restored and being repaired. Lè w repare yon bagay, When you repair something, se ranje sa k kase a. You break what's broken. Oubyen ranplase sa k kase a. Or you fix what's broken, or replace what's broken. Men lè w restore yon bagay, But when you restore something, pa egzanp, si gon kay ki fisire, w ap restore l. If a house is built and you are restoring it, Non sèlman ou repare kote ki kraze a, not only do you repair the places that are broken, e dezyèmman, ou mete plis eleman pou l ka pi efikas ke jan l te ye avan. But you put more elements in it to be more effective than it was before. E sa fè ke tout moun ki pase pa la restorasyon, That is why everyone who endures restoration or go through restoration, li sipoze meyè pa rapò a jan l te ye avan. They're supposed to be better than they were before. Paske Bondye n ap sèvi a, c'est le Dieu de la restauration. Because the God we are serving is a God of restoration. Èske w la avè m? Are you with me? Nan plan sa, nou ap swiv, nou kòmanse la. We're going to start here. Nan fanmi. In family. E se nan fanmi sa And it is in the family. ke nou vle pote yon restorasyon. We want to bring a restoration. Pandan ke n ap brize youn nan ènmi fanmi lan, Where we talk about one of the enemies of the family, ki se la depresyon. Which is depression. Paske nou isi a, nou gen anpil fanmi e nou gen anpil nouvo fanmi k ap vini. Because there's a lot of families and there are new families upcoming. Èske w la avè m? Are you with me? E nou te pale de depresyon an jeneral madi pase a. We spoke about depression in general Tuesday past. Kiyès moun ki te swiv ansèyman madi a? Who were here on Tuesday? Who followed? Tout moun ki te swiv, leve men mwen. If you followed, raise your hand. Swa ki te swiv an prezansyèl oubyen an dirèk. Kiyès te swiv? If you followed online or in present. Ok, m ankouraje w pou moun ki pa t swiv yo, al swiv. I encourage you who did not get to follow to go and follow. E nou te pale de depresyon an jeneral. We spoke of depression in general terms. Jodi a, nou vle pale de depresyon. But today we want to talk about depression. Chez les femmes au foyer. When it comes to wives. Bondye beni nou, wi. Nou vle pale de depresyon lakay medam marye yo. I want to talk about depression when it comes to the married women. Bondye beni nou, wi. God bless you. M vle nou prete anpil atansyon paske jan de mesaj sa yo pa mesaj w ap tande chak jou. I want you to pay attention because these types of sermons are not sermons you hear every day. E se de bagay si w vle tande yo, ou pral peye gwo kòb pou al chita devan yon moun ki pa menm kretyen. But if you want to take these messages, you have to go sit in front of someone who's not a Christian. Pou l ka ba w yon konsèy sosyal ki pa menm espirityèl. To give you social advice that's not spiritual. E m poko janm tande yon moun ki te viktim oubyen ki te sibi oubyen ki soufri de depresyon pou l di w te jwenn gerizon nan men yon medsen. And I've never heard someone who would have been a victim of depression to be healed by a medical doctor. Yo gen dwa ba l konprime pou l bwè. They might give them pills to drink. E majorite konprime sa yo se konprime pou l al dòmi. And majority of these pills they drink to go to sleep. Epi l ap fè 3 èdtan, 5 èdtan, 10 èdtan dòmi. They sleep for 5 to 10 hours. Epi lè l leve, pwoblèm nan la pi rèd. And when they wake up, they're back to their problems. Men jodi a, m pa vin ba w konprime k ap ba w trètman. But today, I'm not giving you a pill that would just treat you. Men m vin ba w konprime k ap ba w gerizon. But I come to give you a medication that can heal you. E yon gerizon konplèt. And a complete healing. M pa vin ba w konprime k ap ba w soulajman. Not just a pacifier. Men m vin ba w konprime k ap ba w gerizon konplèt e total. But a healing that is complete and total. Èske w la avè m? Are you with me? Nou konnen ke We know that pale de fanmi, to talk about family, se yon sijè ki trè sansib. It's a very sensitive topic. Men m vle rete nan liy sa ke m ye a la. But I want to stay in this line. Kote ke m ta renmen tout mesye yo tande m byen. Where I would like for all the men to hear me well. M ta renmen tout medam yo tande m byen. And all the women to hear me well. M ta renmen tout nouvo oubyen fiti mesye yo tande m byen. And all the future husbands to hear me. E tout fiti madanm yo. And the future wives to hear. E m ap byen estriktire sa m ap di an. I'm going to structure what I'm saying. Paske gen de bagay pou m ta di, se avèk mesye yo sèlman pou m di l. Because if there are things to say, I would only have to say it to the men. Menm jan gen bagay pou m di tou, se avèk medam yo sèlman pou m di l. Just same way, there are things to say, I'd only say to the women. Paske nou, gon remak nou souvan fè. There's something I see. Èske w pa remake souvan fwa jèn fi yo se deyò y al pran yon jèn gason pandan ke gen plen jèn gason nan legliz la? Don't you often see that women would go on the outside to find a young man when there are a lot of young men in the church. Oubyen mesye yo tou, se deyò Or the brothers, or they go outside to get a spouse when the church is filled with young women. M gen bagay pou m pale avè nou, mesye. There are things I have to tell you. Paske gen 10 tip gason medam legliz yo pa renmen. There are 10 types of brothers that the women don't like. Medam yo, bon, amèn. Amèn. Se k ap gade m devan. Gen 10 tip gason medam yo pa renmen. There are 10 types of men that the women don't like. Menm jan pou mesye yo tou. Same way for the men. Gen 10 tip de fanm ke mesye yo pa renmen. There are 10 types of women that the men don't like. E lè m fin pale avè nou, nou kòmanse ranje chemen nou. And when after I would have spoken to you, you start to straighten up. Lè w al pale yon moun, li p ap di l pral priye ankò. When you go to talk to someone, they're not going to tell you they're going to pray anymore. Paske youn, anpil fwa, ou lè w wè ou pale yon jèn fi, li di w l pral priye, se renmen l gentan pa renmen w ankò. Whenever you see you speaking to a young lady and they tell you they're going to pray, sa vle di se sèl Bondye pou fè l bon. It means that they don't like you anymore. Only God can make them Amen. like you. Tande byen, tande byen. Listen well. Ann ale. Anpil, anpil medam yo oubyen madanm marye yo, Many wives, yo viktim de sa ki rele depresyon. They are victims of what we call depression. E m pral ba ou kèlke siy ki montre yon depresyon lakay yon fi. I'm going to give you some signs that show depression. Paske dèfwa gen de atitid yon madanm ap afiche. Because there are attitudes a wife is portraying. Ou konn pote de jijman pou di ke se li ki sesi, se li ki sela. You make judgments to say they are this and that. Men sepandan, baz atitid la chita sou yon depresyon. But the foundation of that attitude is founded on depression. Premye bagay ki konn montre yon fi depresif. The first thing that shows a woman is depressive Se lòske li vle transfòme pitit li kòm meyè zanmi l. is when they want to make their child their best friend. Tande byen sa m di a. Listen well. M pa di ke yon paran pa dwe zanmi avèk pitit li. I didn't say that a parent should not befriend their child. Men amitye yon manman avèk yon timoun dwe gen yon sètèn limit. But the friendship between a mother and a daughter or a child should have a certain limit. Paske timoun nan, li pa konnen w kòm yon grann sè pou li, li konnen w kòm manman l. Because the child does not know you as a big sister, but as their mother. E se youn nan bagay ke m ap swiv aktyèlman nan sosyete nou an. And this is something that I'm following in our society. Anpil fwa, lè manman yo gen pitit yo, yo fè konprann ke se ti sè yo. Many a times when the mothers have their children, they say that the daughters are their little sisters. Se bestie yo. Or their besties. E anpil fwa, medam yo konn fè sa, se paske amitye yo konn bezwen men mari yo pa jwenn li, epi yo voye l sou timoun nan. Many a times, the wives do this because the friendship that they anticipate from their husband, they don't get it, so they render it to the child. E se sa k fè dèfwa, yo konn fè timoun nan konplis de sa yo konn ap, de trètman ke yo ap bay mesye a, oubyen de sa mesye a fè, oubyen tout feblès mesye a, yo rakonte timoun nan li. And that is why they make the children now fall into the trap of blaming Tande byen sa m and seeing all of the weaknesses that the husband may have, the father may have. Tande byen. Listen well. Lè ou pran pitit ou, When you take your child, ou transfòme l an meyè zanmi w, kote ke ou ka di l tout bagay san rezèv. And you make them your best friend, where you can tell them everything without reserve. Otomatikman, ou kreye yon moun ke ou p ap ka reprimande demen. Automatically, you are building someone that you cannot correct tomorrow. Lè ou pran pitit ou, When you take your child, ou transfòme l an konplis pou veye mari w. And you have them set up to be a spy on your husband. Ou transfòme l tankou yon timoun ki depi tou piti ki kòmanse ap dezonore otorite. You establish them as a child that's automatically dishonoring authority. Swiv mwen avèk anpil atansyon. Follow me with a lot of attention. Ou konn pran timoun nan, ou fè l meyè zanmi w. You make that child your best friend. Epi ou pa, ou di l, And you tell them, Sa papa ap fè la? What do you see your father doing? A kiyès l ap ekri la? Who are they talking to? Al pran telefòn nan gade pou wè. Go take the phone, let me see. Timoun nan leve avèk mantalite sa. And the child grew up with this mentality. Ke si w ap di m al fè sa, se di papa m pa yon moun ki serye. And if you're telling me to do this, then that means my father, he's a joker. Èske w la avè m? Are you with me? Èske w la avè m? Are you with me? Papa m pa yon moun ki serye. My father is not serious. Menm si timoun sa pa di w anyen. Even if this child would never tell you anything today. Men sa w ap aprann li an, l ap grandi avè l. But what you're teaching them, they're going to grow with it. Ban m ba w yon imaj. Let me Give you a picture. Lòske ou pran feblès mari w ke w ap rakonte timoun ou li, When you take your husband's weakness and you are sharing it with the children, feblès yon moun se tankou yon fatra ke l ye. Someone's weakness is like dirt. E fatra sa w ap pran, moun w ap rakonte fatra, ou transfòme l kòm yon poubèl. And now, when you take that dirt and you give that dirt to someone else, they take that dirt and transform it as you as being someone that's better. Pa bliye timoun nan se timoun ou li ye. Don't forget, the child is your child. Poubèl la vin poubèl ou. And now you're making them a trash can. E otan de fwa ke w ap akimile fatra nan yon poubèl nan kay kote w rete a, And the more you put trash in a trash can, which is a figurative trash ap gon can, lè k ap rive se nen w ki pral peye po kase a. In your house, there's a time where your nose is going to pay for the Paske trash. sa timoun nan ap akimile jodi a, se li l pral degaje demen ba ou ankò. Because what the child accumulates today is what they will give back to you tomorrow. Se kounye a w ka vin konprann Now you can understand kòman fè de timoun ki te leve avèk yon paran ki se sa, epi w wè timoun nan dewoute. Now you see, how is it that a child grew up with parents and now that child has rerouted or detoured? Paske yon manman depresif transfòme timoun sa a. Because that person, the mother who was depressive, fed the child Nan yon amitye ki pa gen limit. A friendship that was without borders. Mwen, m pa di ou pa dwe zanmi timoun ou. I didn't say you can't Ou befriend dwe your zanmi child. timoun nan. You can be a friend of your child. Men sepandan, But at the same time, ak yon sètèn limit. With a limit. Bondye beni w. God bless you. Dezyèm bagay. Second thing. Akizasyon rapid. Quick accusations. Yon manman ki depresif, A depressive mother, li souvan ap akize. They are often accusing. Li pa wè sa la, li di se entèl ki pran. They don't see this and they make a Epi l toujou conclusion. Kolerik. And they're always rageful. Lè l ap pale, l ap fò, li toujou ap pale byen fò. When they're speaking, they speak so loud. Bon, si w bezwen touye l nèt. If you want to kill them, E si w ta di, manman, poukisa w ap pale fò konsa? If you were to tell them, "Mom, why are you speaking so loud?" Oswa m pale fò, ban m kay mwen. Oh, what are you telling me? This is my house. E mwen granmoun la. I'm the adult here. Lè w wè jan de konpòtman sa yo, When you see these types of attitudes, se siy de depresyon. They are signs of Lakay depression fi an. In the wife. Lè sa ou menm kòm gason, Now, you as a man, jwenn ak pastè Gideon l ap di w kijan pou di. Align with Pastor Gideon and he'll tell you how to handle the situation. Ah, se yon bon li. Because he's good. Èske w la avè m? Are you with me? Twazyèm bagay Thirdly, ki montre lòske yon manman depresif, that shows when a mother is depressive. Li toujou ap akize, men li pa janm mande eskiz lè l wè l antò. They are always accusing, but are seldom to ask for an apology, to apologize. Oh, m pa ka wè sa fèt, m pa bay, ou menm pou toujou ap onore moun. Ann bay Bondye aplodisman pou de medam sa yo ki gen plim ak kayo nan men k ap ekri. So let us applaud these two sisters who are writing. Yeah, m te bay prensip la madi an. And I gave them the advice on Tuesday. Ok, kòm jodi a la, se jou adorasyon, m pa vle deranje adorasyon, men madi se ve la. But on Tuesday, Depi nan pòt la, mete yon moun kanpe la, si w pa gen kaye, tounen al dèyè kay ou. So everyone come with a book and a pen to write. Ok. Twazyèm bagay. Thirdly, Ki montre lòske yon manman depresif, that shows when a mother is depressive, c'est la négligence de son hygiène. M ap pale avè nou, pran san nou. C'est la négligence de son hygiène. Is being negligent to their hygiene. Tande byen. Listen well. M pa kwè gon fi ki di, ki janm di nan tèt li I don't think there's a woman who would naturally say to herself ke m pral marye, that I'm going to get married. Kan m fin marye, m p ap janm abiye byen. After I get married, I will never dress well. M p ap janm pwòp. I will never be clean. M ap toujou sal. I would always be dirty. Non. No. Anpil fwa, la dépression konn transfòme yon bèl ti demwazèl kokèt Sometimes depression can transform a beautiful young lady an yon manman trè neglijant. To a very negligent mother. E m ap pote, m ap tou pale pou mesye yo. And I'm going to speak for the brothers. Si sa m di an se vre, y a di amèn. If what I'm saying is true, they'll say amen. Si sa m di an se vre, y a di amèn. If what I'm saying is true, they'll say amen. Nou menm mesye, Us men, nou pa twò renmen wè madanm nou sal. We don't really like to see our wives dirty. Ah. Amen. Nou pa twò renmen wè madanm nou sal. Se pa twò renmen, nou pa renmen ni. Ah, bon. Ah. Non, ou konnen m pa ka di m pa renmen, m poko la, men m di twò. M fè yon ti, mete yon ti dlo nan bagay la, m pa ale twò près. Tande byen. Ou konnen m pa vle al pyeje nou. Tande byen. Tande byen. Listen well. Tande byen. Listen well. Lenpwòpwete lakay yon fi li pwodui depresyon lakay mesye yo. Uncleanliness in a wife, it leads to depression in the husband. Paske gason yo kretyen, Because the brothers are Christian, y ap fè levanjil, and they're doing the gospel, pa vle di ke yo bliye gou bouch yo. It doesn't mean that they don't have taste. Okontrè, levanjil chanje gou bouch ou, li ba w pi bon gou bouch. On the contrary, the gospel, it gives you even better taste. Èske w la avè m? Are you with me? Sa vle di ke youn nan bagay ki montre la depresyon lakay yon dam, One of the things that can show depression in the house of a wife se lòske fi a li neglijan is when the woman is negligent nan pran swen tèt li, in tending to herself, nan pran swen pitit li, tending to her children, e menm nan pran swen kay li. Or even tending to her home. Èske w la avè m? Are you with me? Èske w la avè m? Are you with me? E medam, m ap di w sa. And women, I tell you something. Lòske y ap gade nan ki nivo yon fi pwòp, When they are looking at the level of a woman's cleanliness, se pa nan ki jan fi a abiye yo di fi sa pwòp. It's not how she dressed. They say she's clean. Yo gade nan nivo de pwòpwete yon fi, se nan jan ke l pran swen mari l ak pitit li. They look at the woman's cleanliness based on how she tends to her husband and her children. Èske w la avè m? Are you with me? Èske w la avè m? Are you with me? Bondye beni w legliz. God bless you, church. Bondye beni w. God bless you, church. Tande byen. Listen. Katriyèm bagay oubyen senkyèm bagay? Fourth or fifth thing. Senkyèm bagay? Ok, senkyèm bagay. Fifth thing. Ki moutre yon fi depresif. That shows a woman is depressive. Se lòske fi a pran abitid. Is when the woman takes the habit. Pou l rete an plis nan travay li oubyen nan legliz la sou yon rezon ki pa gen fon. To stay at work or in church longer for a reason that is probably not sound. Poukisa? Nan lide pou l fui kay la. Why? In the idea to not be home. Amen. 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 Genlè m ap pale a moun lan. Tande. Listen. Medam, pa di amen twò fò pou yo pa gade nou. Ay, ou ka rive la, Don't say amen too loud now. Ou ka rive lakay ou la, m tande yo di, ah, mwen t ap di amen. I saw you saying amen. Tande byen, tande byen. Listen well. Dèfwa, fi an konn santi ke l pa alèz nan kay la. Many a times the woman feels uncomfortable at home. Men se legliz la ki se yon lye de repo pou li, men travay la pou l ka fè plis tan ladan l. But the church is a place of rest and they want to spend more time E l menm konn nan travay la, li fini, li mande patwon èske pa gen anyen anplis pou l fè, pou l ka fè plis tan. Even at home, even on the job, when they're done, they would ask for more things to do. Ok, sizyèm, setyèm bagay. Listen, fifth. Lè yon fi depresif, When a woman is depressive, li adikte a film d'amour. They are addicted to love movies, to love movies. Romance movies. Nou di film d'amour, entre parenthèses, film érotique. When we say romantic movies, I would open the parenthesis and say erotic movies. Poukisa? Why? Paske anpil fwa, sa l ta renmen viv nan kay la avèk mari an, Because many times what she would want to experience in the house with the husband, li ap eseye konvenk tèt li nan yon film pou l ka viv li li menm. She's trying to now fulfill that desire by watching a movie. E se sa k fè ou konn wè anpil fi sa yo tonbe nan dèt debòch. That's why many women like this fall into debauchery. Paske gen yon plezi ke yo bezwen nan kay la, yo pa jwenn li, yo chèche l nan yon bagay eksteryè. Because there's a pleasure that they're looking for in the home, they don't get it, so they go and find an exterior E se sa k fè ou konn wè jan de fi sa yo konn tonbe dans des vies comme masturbation, et cetera, tout bagay sa yo, paske gen yon bagay ke yo bezwen nan kay la, yo pa jwenn. That's why women like this, they would fall into the state of masturbation and all sorts of other things. Uityèmman. Because they cannot find fulfillment in the home. Eighth. Uityèmman. Eighth. Setyèmman? Seventh point. Setyèmman. Seventh point. Youn nan bagay ki montre yon fi depresif, One of the things that show that a woman is depressive se dezenterè ke l genyen pou lwanj. Is the disinterest to praise. E yo renmen ti kantik slow epi ki ranpli avèk melankoli. And they love slow songs that are melancholic. Men sa m vle di w. What do I mean? Ou konn wè, w ap chante yon chan louwanj la, ba sa, ou pran yon moun ki. You can see you singing a song that has a lot of praise in it. Epi, kon w pran yon chan konsa. And when you take a song like this, ou di, you say, Pran kouraj, sè mwen. Fè kè ou kontan. Don't get discouraged. Epi, ou wè, se lè sa l konekte. And this is when they are connected. Sa l ye paske se chan sa ki rakonte sitiyasyon l. Because that's the song that tells their situation. Are you with me? Lòske ou pa nan lajwa, when you are not joyful, e kòmsi louwanj pa gen gou nan bouch ou. It's as if praise has no taste in your mouth. E moun sa yo konn gen, fi kòm gason konn gen de playlist, de kantik slow. And these types of people, male and female, they have slow playlist. Pou yo adousi nanm yo. To calm their soul. Èske w la avè m? Are you with me? E lòske ou pran fi sa ki son depresif. And when you take this woman who's depressive, Epi men fi sa kounye a se li menm ki vin chant nan legliz la. And this woman now becomes someone in the church and they're singing in the church. Èske w la avè m? Sa di ke ou ka wè moun sa toujou ap oryante moun vè de chan kòmsi ki vle fè l kriye. And they always leading people with crying songs. M pral ba w istwa. Gen yon adoratris. I want to tell you something. There's a worshiper An Afrik. In Africa. Manmzèl, lè l ap dirije, When she's leading, tout moun de men nan tèt ap rele anmwe, ap kriye tèlman li dirije, kantik yo antre nan nanm moun. Everyone is crying because the song she's using and ministering with, they touch people's hearts. Epi yo di, manmzèl gen onksyon, gen onksyon, gen onksyon. And then they say, oh, she's anointed. Epi manmzèl vin mouri. And she died. Lè yo al mennen ankèt sou manmzèl. And when they did research on her, Yo wè manmzèl se yon moun mari l toujou ap bat li. They saw that this woman, she was always being beat by her Sa vle di husband. tout chan l konn ap chante yo, se doulè l ap plenyen. So all the songs she sang, she would release her pain. Èske w la avè m? Are you with me? E sa fè ke gen de moun ou konn wè anndan legliz la. That's why there are people you see in church. Ou wè ap fè yon louwanj. You see you're praising. Ou wè l pa kanpe. You see they don't stand. Se pa yon pwoblèm ke l gen avè w. They don't have a problem with you. Men se yon depresyon k kouvri l. But they are covered with depression. Èske w la avè m? Are you with me? Èske w la avè m? Are you with me? Se nou menm antanke frè, That's why as brothers, avan ke n pote kritik sou moun sa a, before you criticize this person, youn nan lidè yo jwenn avè l. One of the leaders, meet with them. Sa sa k pase, m wè w pa t kanpe nan What happened? I saw you not worshiping. Ou pa santi w byen? You don't feel well? Lè sa a, Then, li ka eksplike w sa k pase. They can explain to you what's going on. Paske louwanj Because praise mande w fòs. asks for strength. Louwanj Praise, mande lafwa. It asks for faith. Louwanj Praise mande w kapasite. asks for capacity. Se dèfwa konn wè moun nan espas la, li pa ka chante. The person is in the space and they can't sing. Li nan yon pwofon tristès. They are in profound sadness. Bondye beni nou. God bless you. Bondye beni nou. God bless you. Nan ki nimewo m ye la? Nan 10? 8. M ap ba w 10, m ap ba w plis, m ka rantre kote m vle rantre a. M ap ba w 10. Nan 9 kounya. Okay, the ninth point. Yon manman, nan 8, 8. Eight. Yon manman ki depresif, A depressive wife li konn vin yon manman pasiv. becomes a passive mother. Lè m pale de manman pasiv, When I talk about a passive mother, dèfwa l manifeste tankou manman ki toleran. There are times it comes off as a mother who's very tolerant. E kòmsi li vin pa gen fòs pou pote koreksyon nan kay la. It's as if there's no strength to bring correction to the home. Tout sa timoun yo fè, Everything the children do, li di, men kite l. Leave them. Paske l pa gen kouraj pou l al pale, pou l al Because they don't have the courage to talk. Èske w la avè m? Are you with me? Sa se yon siy de depresyon. This is a sign of depression. E dèfwa konn wè moun sa, w ap wè pa konsa l te ye avan. And then many a times you see this person, you say, this is not how they were before. Men se konsa l vin ye. But this is how they are now. 9. Ninth. Yon manman ki depresiv, A depressive mother li idolatre. is an idolater. Li renmen homme de Dieu et prophète plis ke mari l. They love men of God and prophets more than their husband. Paske manman depresif la toujou ap chèche yon bagay, kisa Bondye di. Because the depressive mother is always looking for something Bon. when it comes to what God say. Ou pa konprann anyen, non? You don't understand. Dèfwa, ou konn wè, man sa ko rive w deja, men sa I don't know if this happened, but this happens to me a lot. Moun nan kwaze w, The person meets you. Li di w, Bondye pa di w anyen mwen. God didn't tell you anything for me. E kòmsi moun nan bezwen repons men Bondye. It's as if the person needs an answer from Li God. swaf yon bagay. They're thirsty for something. Epi li mete l nan pozisyon, li idolatre homme de Dieu yo. And they idolize the men of God. Jis pou homme de Dieu kapab di l de pawòl pou apeze pèn li. So that the men of God can give them words to appease their pain. Paske gen moun la, Because there are people here, li pa pale. They won't speak. Men anndan l se yon ravaj k ap fèt. But inside of them, they are raging. Paske l gon depresyon ki kouvri l. Because there's a depression that covers them. Èske w la avèk mwen? Are you with me? Bondye beni w. God bless you. Nan ki nimewo m ye la? 9, 10, 10. Yon manman ki depresif. The 10th point, a mother who's depressive. Li konn devlope yon sòt de depresyon ki rele postpartum. They develop a type of depression that is called postpartum. Depresyon sa se depresyon ke manman yo konn gen apre akouchman. And this depression mothers have after they would have given birth. Lè w wè yo fin akouche. After you would have given birth. Epi yo wè yo pa jwenn soutyen ke yo bezwen an. And you don't have the care that you need. Swa mesye a pa gen tan nan kay la. It's either the man doesn't have the time. E oubyen yo pa jwenn okenn moun epole yo nan travay ke y ap fè a. Or they don't find anyone to help them in the work that they're doing. Sitou pou manman ki nouvo manman yo. Especially for new mothers. Paske li pa abitye avèk sa. Because they're not used to this. Li bezwen prezans mesye a. They need the presence of the man. Mesye a di l al travay nan nwit lajounen. The brother says he's going to work. Epi li menm, se li menm ki ap netwaye bebe, k ap souke bebe, k ap bay bebe tete, k ap fè manje pou bebe, e fò l fè manje kite pou. So she's tending to the baby in all ways, feeding the baby, changing the baby, nursing the baby, and also having to cook for you E dèfwa sa konn devlope sa yo rele la haine du bébé. And many a times this leads to baby hatred. Paske dèfwa manman yo konn di se pitit la ki fè yo jan yo ye a. And many a times they would say the child is the reason why you are as you are. E sa fè w souvan wè manman ayisyèn yo nan jou nan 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 sa nan jou nan jouman yo konn ap bay pitit yo, yo konn ap di pitit yo si w wè m jan m ye a se yo ki fè m konsa. And many a times when they are beating the children or disciplining the children, they would say, if I'm the way I am, it's because of you. E se youn nan rezon ki fè w konn wè premye pitit yo. That's why many a times the first child Souvan konn gen mwens valè pa rapò a dènye pitit la. Usually have less value Poukisa? As opposed to the last child. Paske souvan fwa premye pitit la se pitit de limatirite. Because many a times the first child is the child of immaturity. Lè l vin grandi l konprann kounye a. When they are older and they understand, Epi lòt yo vin plis konsidere. The others are now more considered. E sa fè ke m gen yon ansèyman m ap prepare pou nou la. That's why I'm preparing a teaching for you. Ki se briser la malédiction des premiers-nés. And when it comes to breaking the curse of the firstborn. E m ap montre w atravè tout Bib la kote ke Satan toujou sible premye pitit yo. And many a times I want you to see how Satan always targets the firstborn. Bondye beni w. God bless you. Bondye beni w. Sa di ke sa pwodui depresyon lakay manman yo. So this produces depression in the house, Men mentnan, in the wives and the mothers. Kisa ki pwodui sous depresyon yo? What produces the source of depression? Si w gon nèg bò kote w di mare senti w. Say, if there's a brother next to you, tell them, gird your loins, gird your loins. Premye bagay. The first thing. Monte vwa m, ki vwa m ta bay la? Premye bagay. The first thing. Ki fè medam yo depresif. That makes the women depressive. Se lòske yo marye ak yon gason. Is when they marry a man. Ki separe de paran yo men pa kite paran yo. Who separated from their parents but did not leave the parents. Tande byen. Listen. M te di w sa, wi. I told you. Jenèz 2, 24. Genesis chapter 2 and verse 24. L'homme quittera son père et sa mère. Man would leave his mother and father. Et s'attachera à sa femme. And join to his wife. Les deux deviendront une seule chair. And the two shall become one flesh. Tande byen. Listen well. Medam yo, medam yo ap plenn. Tande. Listen well. Youn nan bagay ki koz medam yo depresif. One of the things that cause women to be depressive. Gen fi k ap pale. There are women who would speak. Gen fi ki p ap pale. And there are others who won't speak. Men 99.99% nan yo pa dakò. But 99.99% of them don't agree. Pou lè fi an wè l fenk marye. When the woman sees that she's just married. Epi pou fanmi nèg la vin viv nan kay la. And to see that the family of the man is living in the house. Tande sa m di a. Listen what I'm telling you. Paske s'attacher à sa femme se yon pwosesis ke li ye. Because to be attached to your wife is a process. Sa pran yon ti tan avan ke ou arive atache. This takes a while before you become attached. E menm nan Labib li ekri, li di lè yon moun fenk marye. Even in the Bible it's written, when someone is newlywed, Si l se yon sòlda, li dwe fè 1 an l pa nan lagè. If they're a soldier, they should stay home for a year. Paske l bezwen tan pou l pase ak fanmi an. Because they need to spend time with their family. E dèfwa, menm yon timoun ki vini twò bonè nan fwaye konn yon sous de depresyon pou fwaye a. And that's that sometimes even a child that's too early in the family becomes a source of depression for the E sa m ap family. toujou di nou sa, ou pa marye pou fè pitit. That's why I'm going to tell you, you don't get married to have children. Bondye beni w, wi. God bless you. Bondye beni w, wi. God bless you. Bondye beni w, wi. God bless you. Pitit la li nan maryaj la tou, men pa li objektif prensipal maryaj la. The child is in the marriage, but they're not the principal objective. Bondye beni w. God bless you. Bondye beni w. Sètadi ke youn nan bagay ki konn koz depresyon nan fwaye a, So one of the things that causes depression se in the family, lòske mesye a, it is when the man, li jis separe de paran, he just separated from his parents, men l pa kite paran. But he did not leave his parents. Lòske paran nèg la oubyen paran fi an twò prezan nan relasyon, sa koz yon sous de depresyon. When the presence of the parents, either from the man or the woman, are too close in the relationship, it leads to depression. Si medam yo la, ban mwen amèn. If the women are here, say amen. Ya n pè medam. Pastè Chidon kanpe dèyè nou, a, se pè nou. Si medam yo la, ban mwen amèn. Dezyèm bagay The second thing ki koz depresyon lakay medam yo, that causes depression in the lives se of the women, lòske wives, yo gen yon mari ki san otorite. is when they have a husband that has no authority. Ah. Èske w la? Amen. Lòske yon mari san otorite. When a man is with no authority. Tout mesye gade m. All brothers, look at me. Ou wè la? You see here? Ou se yon adoratè, ou se yon predikatè. You are a worshiper, you are a preacher. Ou se yon pastè, ou se yon lidè. You are a pastor, you are a leader. Men nan fwaye a, But in the house, ou se yon chèf. You are a chief. Tande byen sa m ap di nou an. Mesye, m ap pale, medam, m ap pale avè nou, tanpri mwen. Manman m yo, tanpri mwen. Mesye, tande byen sa m di nou an. Brothers, listen well. Fi Women renmen nèg ki saj. Love men who are wise. Men fi pa renmen nèg ki twò, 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 twò saj. But women don't want men who are too, too, too wise. Fi Women renmen nèg ki dosil. Love men who are calm. Men fi pa renmen nèg ki twò, twò, twò dosil. But they don't want a man who's too, too, too docile. E Labib pa ba w dwa pou twò, twò dosil. And the Bible does not give you right to be too docile. Paske l di l'homme est le chef de la femme. Because it says the man is the head of the wife. Le chef, se pa sa ki ap bat la. The head is not the one beating, Men se sa k ka deside a. But the one that can decide. Èske w la avè m? Are you with me? Ban m di w yon bagay. Let me tell you something. Menm lè w wè l ta fè yon ti bougonnen. Even if you see she were to grumble a little bit, E pa vre. It's not true. Fi an renmen lè l gon moun. The woman love when they has a person. Si l ap sòti, k ka di cheri, ou p ap sòti nan ret la. Who's going out, and if the person can say, "You're not going out, sit down." Even if you don't do it every day. Men omwen sa montre ke gon moun k ap voye je sou li. But it means that someone is watching over them. Paske lè w twò doudou, doudou, li pa santi l an sekirite avè w. Because when you're too sweet, they don't feel secured. Tande non. Listen. E sa k fè w ap wè gen etap relasyon fi ak gason oubyen nan maryaj. That's why the levels of relationship with a man and a woman in marriage. Li gen twa etap ke l pase. There are three stages that they go through. Premye etap renmen an se etap cheri. The first stage of the relationship is the honeymoon stage. Sa se etap de l'attirance. It's the stage of attraction. Etap, dezyèm etap la se etap bebe. Li kòmanse rele w bebe. The second stage is the baby stage, the sweet name stage. Sa etap de l'amour. This is the stage of love. Men twazyèm etap la se etap de papa. But the third stage is the father stage. Papi. Daddy stage. Sa se etap de l'autorité. This is the stage of authority. Èske w la avè m? Are you with me? Fi pa renmen nèg ki pa gen yon sètèn otorite sou li. Women don't like men who don't have a certain authority on them. Depi l santi l twò lib nan relasyon, li p ap ka rete. When she feels too free in the relationship, she won't be able to E stay. si l gentan marye, li p ap twò alèz. And if she's married, she won't be too comfortable. De pastè di m non, m gentan ap byen pale. Èske w la avè m? Sa vle di ke fi an, an jeneral, li renmen yon moun ki ka mennen l. So, the woman wants to feel like the man can lead her. Ok, ban m tou ban nou yon ti konsèy, mesye. Let me give you some advice, brothers. Si w bezwen konnen si w gen otorite nan fwaye a, If you want to know if you have authority in the relationship, swiv pou wè nan chak gran desizyon èske yo mete w an premye. Look to see in every major decision, see if they put you first. Depi w wè fi an ap pran de desizyon, li pa janm mande w kisa w panse. If you see the woman is making decisions and not asking you what you think, E paske li pa konsidere w kòm otorite. It's because she don't consider you as authority. Bondye beni w. God bless you. Bondye beni w. God bless you. Bondye beni w. Si moun nan di w, ah, e gon moun ki di m tèl bagay la, m di moun nan, ban m mande w anvan. Depi l di w sa, monchè, ou sou bon vwa. Someone said, Ou sou bon vwa, eh? Someone, Pastè Glad kontan. Non, men, se vre. So, someone said, someone can ask a question, and if your wife comes to you and says, "Someone asked me this question, but I wanted to speak to you first," then it shows that you have authority. Tande byen. Listen well. Mesye, Brothers, m pa di nou fè abi. I did not say to abuse. Otorite ke nou dwe genyen, se otorite tankou yon papa genyen sou pitit li. The authority that you should have is like the authority a father has over a child. Sètadi ke w ap mennen l, w ap lead li. Meaning you are leading them. Èske w la avè m? Are you with me? E se sa fè ke menm lè l te pi gran, That's why even if she was older, li te gen plis lajan, or has more money, li te gen pi gwo djòb pase w, or bigger job than you, li te gen plis konesans pase w. or more knowledge than you. Lefèt ke l aksepte w, li pa aksepte w kòm mennaj oubyen kòm mari, men l aksepte w kòm chèf. But she did not accept you as a boyfriend or a husband, but accepted you as authority. Premye, youn nan bagay ki koz peche antre dans le monde, c'est l'absence du chef. One of the things that caused sin to enter the world was the absence of leadership. Kisa sa vle di otorite? What is an authority? Otorite vle di, Authority means lè pou gran desizyon, se ou k pran desizyon. When it comes to making decisions, you decide. Lè pou depans fèt tou. When it comes to spending too, Vwala, dakò, non? You don't agree. Gen depans lè pou l fèt, se ou pou fè l. There's spending when it has to happen, you do Ou pa it. dakò avè m, non? You don't agree. Menm lè l te gen 1 milyon dola, fè l depann de 1 dola pa w la. Even if she had $1 million, make her depend on your Ou pa dakò avè m. $1. You don't agree. Ou pa dakò avè m. You don't agree. Ou pa dakò avè m. You don't agree. Menm lè l te miltimilyonè, Even if she was a multimillionaire, fè l depann de dola pa w la, se sa k yon otorite. Make her depend on your dollar. That's authority. Bondye beni w. God bless you. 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 Kòman fè yo envite w pou al yon kote epi se nan bouch timoun nan m tande w pral yon kote, yo pa janm di m sa? How is it that you got invited to go somewhere and you're going, but you never told me? Non, ou pa prale. You're not going. Ou ka vin ale aprè, nan jan w vin pale avè m. Yeah, but you didn't speak to me. Men, But la, here, ou pa prale. You're not going. M pral ba w yon istwa. Let me tell you something. M gen yon zanmi m ki avoka. I have a lawyer friend. Epi li fenk marye avèk madanm ni. And he just got married to his wife. Epi nan menm semèn nan. In the same week. Epi, ou konnen, dèfwa, lè moun yo bezwen pipi, yo gen bokit, yo pipi ladan nan chanm nan. So many a times when people want to urinate, when they're sleeping, they would have a vase. Epi, misye leve nan maten, l al travay, li kite bokit pipi a, fi an potko leve. And he went to work and he left the vase. Epi lè misye vini, And when he came back, manzè di konsa, the lady said, M pa pou mete mo a non, men ou konnen jan moun yo konn di moun malpwòp la, nan vye mo a. Tankou ti bèt la. Li di, kòman w fè konsa, konsa? And she disrespected him and said, "How are you so nasty?" Misye di, mwen menm ou di sa? He said, "You said this to me?" Li di, wi, ou pa ka leve nan maten, yon bokit pipi la, ou pa leve al jete l. He says, "You can't get up and you have a vase and you didn't throw it away." Misye di, ebyen, ok. And he said, "No problem." Epi, nan aswè, In the night, misye ranje kabann li atè, l kouche. He fixed his bed on the floor and he slept. Nan demen, menm bagay la. Tomorrow, the same thing. Misye fè yon semèn l ap viv konsa. He did this for a week. Lè fi a fè manje, l pa manje, jis bay kòb epi bay. And when the woman cooked, he didn't eat. Ah, fi kòmanse mèg. And she's upset now. Paske 1 an apre le maryaj, 1 year after marriage, fanm nan pi sansib pou maryaj li ke nanm ni. The woman is more sensitive for her marriage than her soul. Epi, fi an di misye konsa, ah, pou sa w fè m sa la, ou marye avè m, ou pa janm kouche avè m, ou pa janm monte sou kabann nan. You never slept with me, you never sleep on the bed. Misye di, cheri, m pa gen anyen avè w non, men se paske ou menm se moun ou ye, mwen menm se tèl bèt. He said, "No, I have no problem with you because you are human and I'm an animal." Kounye a, misye, fi an di, kisa m ka fè? M mande w padon, paske m di sa. He said, I ask for forgiveness. What can I do? Misye di, si w vle m padone w, He says, if you want me to forgive you, w ap mete ajenou pou m ba w 10 kout sentiwon. He says, you're gonna go on your knees and I'm gonna hit you 10 times with the belt. Ah, premye jou a, l fè yon ti rezistans. The first day she resisted. Misye kontinye dòmi atè pi rèd. And he continued to sleep on the floor. Frè André di l t ap bay li. Kounye a, lè fi an wè bagay la rèd vre. And when she realized that things were really tough, Fi an di, ok, cheri, m mande w padon, m mande w padon pou sa m te di, l mete ajenou. And she says, I asked for forgiveness. Misye rale sentiwon l. And he grabbed his belt. Vip. Gave her the first one. Vip. Gave her the second one. Lè l wè fi an pa fè rebèl, li di m padone w. And when she noticed that the woman was not rebellious, he forgave her. 10 an apre, 10 years later, misye gen yon ekip avoka ki vin wè l. There was a group of lawyers that came to see him. Epi, nèg yo gon sèl sijè ki ap pale. And the brothers were talking about one thing. Oh, Bondye, poukisa w pa ban m yon madanm tankou madanm entèl? Why didn't you give me a wife like his wife? Tèlman fi an saj. Because she's so wise. Tèlman l bon fanm, tèlman li dosil, li respekte mari l, li gade. Respect her husband. Ban m di w, lè w fenk marye, See, when you're newlywed, ou gen 6 premye mwa yo pou korije tout sòt de korije nan fwaye. You have the first 6 months to correct everything you need to correct. Bondye beni nou. God bless you. M kanpe la. I'm gonna pause there. Tande byen. Listen well. Men ki nimewo m ye? Katriyèm bagay. Fourth thing. Hein? Twazyèm bagay ki koz depresyon lakay yon fanm. Third thing that causes depression in the house. Pa vin ban mwen, pa montre mwen. Se lòske li marye ak yon nèg Is when she marry a man ki fè kay la tounen yon prizon pou li. That makes the house turn into a prison for her. Tande byen. Listen well. Lòske l marye ak yon nèg ki fè kay la tounen yon prizon pou li. When she marry a man who makes the house a prison for her. Ban m li tèks la pou ou. Let me translate this for you. Nan Jenèz 26, vèsè 8. In Genesis 26 and verse 8. Li di, comme son séjour se prolongeait, Just as the days Il a, bon, bon, il arriva qu'Abimélec, roi des Philistins, regardant par la fenêtre, vit Isaac qui plaisantait avec Rebecca, sa femme. Tande byen, wi. Now it came to pass when he had been there a long time, Abimélec fit appeler Isaac et dit, certainement, c'est ta femme. Abimelech, king of the Philistines, looked through a window and saw there was Isaac, showing endearment to Rebekah, his wife. Comment as-tu pu dire que c'est ta sœur? Isaac répondit, j'ai parlé ainsi de peur de mourir à cause d'elle. Then Abimelech called Isaac and said, quite obviously she is your wife, so how could you say she is my sister? Premye bagay m vle w konprann. Isaac said to him, because I said, lest I die on account of her. Abimelech, yon payen. First of all, I want you to understand, Abimelech, Remake Izarak k ap jwe avèk madanm ni. A Gentile who saw Isaac playing with his wife. E tip de jwèt li wè Izarak ap fè ak madanm ni, li gentan konprann ke jwèt sa, frè a sè pa fè l. And that the type of play they had, he realized Se sèl madanm a mouche ki fè jwèt sa. This is not brother and sister type of play. On husband and wife play. Èske w konprann sa m vle di an? Do you understand? Lè w te renmen avèk fi an, ou te konn al nan restoran, te konn fè ti sòti. When you were courting you with this woman, you used to go to the restaurant, you used to go out. Ah, ban m di w, pou w pran yon fi, se sèlman al legliz, al lakay, al legliz, al lakay, al legliz. L ap chite nan, l ap chite nan men w, wi. And you L ap kite levanjil sou kont ou, wi. Go to church, go home, go to church, go home. Kisa l ap fè? L ap kite levanjil sou kont ou. Or she's gonna leave the gospel. Paske nan pede fè kòlè, fè kòlè, l ap wè se legliz la ki pwoblèm nan, l ap kite legliz la. So every time you keep going out, church, out, then she's gonna leave the church. Èske n la avè m, mesye? Are you with me, brothers? Sètadi ke sa bay depresyon lòske fi an wè vi ke l te genyen nan renmen an, li pa genyen l ankò nan maryaj la. So this leads to depression when the woman sees that the lifestyle she had during the courting stage is not what she has now. E se sa k fè ou konn wè anpil jèn fi oubyen anpil madan marye gen pwoblèm ak legliz yo, paske yo santi genlè se legliz la k pwoblèm fwaye a. E pa vre, se nèg la. So this is why a lot of times wives and married women have issues with the church because they think the church is the problem. It's not the church, it's the brother. Enpòtan pou mennen fi an sòti. So it's important to go out with your Ba l ti kado. Give her gifts. Pote flè nan kay la, mesye. Bring flowers in the house. Lè w santi l vle fache, pote yon fritay, l ap pye bouch li nèt. When you wanna get upset, bring some fritay. Èske sa m di sa, medam? Medam, ban m yon amèn. Èske nou la avè m? Are you with me, women? Tande byen. Sètadi ke dèfwa, tande byen, dèfwa fò w ka di, There are times you must be able to say, Cheri, jodi a nou p ap manje nan kay la. Listen, honey, today we're not eating at home. M ap mennen w yon kote. We're going to go somewhere. Èske w la avè m? Are you with me? Bondye beni nou, wi. Bondye beni nou, wi. God bless you. Èske nou dakò ak sa m di an? Do you agree with what I say? Sa se sous de depresyon ki afekte fanmi lan. This is the source of depression that affects the Sa di, family. mesye pran responsablite nou. So brothers, take responsibility. Konbyen lè nou genyen? Nan konbyen tan m ap fini? Ou pa fè 2, 3 fwa, fè 15? M pa fè 1, 2, 3. Ok, men 3 men, 15. Wè, wè. 3 men leve. Wè, ok, sa fè 6. Tande. E sa ke nou dwe konnen, m vle pran yon dènye pwen la, menm si m pa fin pran tout, m vle pran yon dènye pwen. So I want to take these last two points. E m si, m ap travay sou sa, m pwomèt, bon, m pa ka di pwomèt non, men m ap travay sou sa pou m wè si m te ka mete sa, ansèyman sa sou yon dokiman pou nou. So I'm looking to see if I can put this teaching in a document. Bondye beni nou. Rès pwen yo n ap pran nan liv la. Youn nan dènye pwen m ap pou m fini la e ki trè enpòtan. One of the last points I want to share, which is very Tout moun gade m byen, gade m byen, gade m byen. Everyone look at me. Youn nan bagay ki son gran sous de depresyon lakay medam yo, mesye. One of the things that is a big source of depression when it comes to the women. Se l'insatisfaction constante de la sexualité. Is sexual unsatisfaction. Gade yon silans. Yeah. Sexual unsatisfaction. Tande byen. Not being satisfied. M pa di yon fwa, m pa di de fwa, men toutan. I didn't say once or twice, but all the time. When they're not satisfied. Mesye, se sèl kote sè avèk mantiy a, wòb long lan pa konvèti. This is the only place where the posture in church is not the posture at the home. Nan wout sa l pa dakò pou kòmanse fè wout la avè l pou rive anvan l. So there needs to be an alignment when it comes to E consummation. sitou pou fin rive e pou al dòmi ou kite l la. And then when it comes to this level of consummation, Men se kamera pou n ta gen pou ta wè kijan n gade w sou kabann nan. You need to have a camera to see how they could be unsatisfied with you on the bed. Tande byen sa m di an. Listen well. Tande byen. Listen well. Labib pale de lachè. The Bible speaks about the flesh. Lachè se youn nan pati ki pa janm konvèti nan moun nan. The flesh is one of the parts that is not converted in the person. Naturally. Naturally. Lè yon moun te nan mond lan, li konn tout bagay. When someone was in the world and they knew everything, Li antre legliz, and they go to church, sa l te konnen an l pa bliye l. What they knew, they don't forget. Èske w la avè m? Are you with me? E sa fè ke ou menm antanke frè, That's why you as a brother, ou pran sè sa ki te yon ansyen payen ki konn tout bagay ki fè l byen. You took on the sister who was an unsaved, who know all sorts of things. Epi ou menm ou pran plezi w kòmanse yon wout avè l, epi ou rive nan wout, ou kite l nan wout la. And then you start a journey with her and you left her behind. Ban m di w, tande byen sa m di an. Let me tell you something. Tande byen sa m di an. Listen well. Si w pa kapab, ou pa konn kisa pou fè. If you don't know, you don't know what to do. Erezman, nou gen pastè Gédéon ki se yon ansyen bon. We have Pastor Gideon who's Vin kote pastè Gédéon, di pastè Gédéon, men tèl pwoblèm m gen, depi m kòmanse fè wout la, m rive nan wout, m bouke, m bay vag, sa pou m fè? Go to Pastor Gideon, tell him. Pastè, ou dakò? Amèn. Go to Pastor and tell him, I have an issue here. I can't, I need some help. Tcheke pastè Gédéon, di l ba w sekrè a. Talk to Pastor Gideon and tell him give you the secret. Paske fi yo pa dakò pou yo gon mari ki pa ka satisfè dezi yo. Because the women don't agree to have a husband who can't satisfy their desires. Ok. Listen. Pran plezi w. Laugh. Pede kòmanse pa fini. Keep starting and not finishing. Epi al bay fi sa fè yon devosyon nan maten pou wè ki chan l ap chante. And then let this woman do devotion in the morning to see what song she's going to sing. Jezi va woule wòch la ki vin bare m nan mò. E wòch la wi. Jezi va. Ou dja bon. Men, wè lè jou fè travay la byen. But you see, if you do your job well, Si se nan samdi, nan dimanch la vin dirije la. And if it's on a Saturday and they come to worship Premye chan l kanpe al di. The first song they sing is, Quelle assurance, je suis sauvé. Bless you to Soren's. Jesus, man. Bondye beni w. E sa m ap di la, se bagay serye. Mesye, tande. E nan gwoup dam pou al tande kijan y ap pale w mal, wi. Go to the women. Bondye fè nou pa gen gwoup dam isi a. M ap pale pou tout moun. E nan gwoup dam pou tande kijan y ap pale, kijan y ap kritike w, kòman w pa itil nan kay la. Go to the women's. Bondye fè nou pa gen gwoup dam isi a. E, men nou gen P31. Tande byen. Tande byen, tande byen. Bondye beni nou, Bondye beni nou. Okay, God bless you. Bondye beni nou. God bless you. Bondye beni nou. God bless you. E sa m di a li trè, trè, li trè enpòtan. Let's bring it back. Let's get serious now. But this is a very important point. Gen moun se sèl Bondye kenbe l ki fè l pa twonpe w. Because there are people, the only reason why they stay committed to the relationship, it is Paske gen yon because of God. nivo de depresyon kouvri l. Because there's a level of depression that they have. Paske anpil gason legliz yo, yo selfish. Because many brothers, men in the church are selfish. Yo pa care de dezi fi an, d'une fois que yo fini yo menm. They don't care about the desires of the woman as long as they're done. E se sa fè ke m panse ke nan klas ou fè a, ou fè, nou pale sou sa, pa vre? Sa yo trè enpòtan pou nou fè klas pou moun yo, pou yo aprann yo, paske sa bay medam yo anpil depresyon. Gen fi ou wè k blanchi rapid, e sa. So there are a lot of women who are depressed, heavily depressed, who even gray. Yeah. It's because of depression. Tande byen. Listen well. Men sa m vle w konnen. This is what I want you to know. Depresyon se yon maladi ki wonje moun tankou kansè. Depression is like cancer, it eats people up. E pandan peryòd sa a, And during this period, Bondye vle geri w de tout depresyon. God wants to heal you from all depression. Ou konn pou sa m pran pati sa a? You know why I took this part? M pran pati sa paske se youn nan bagay ke medam yo pè pale pou yo pa wè yo kòm vye moun. Because this is one of the things women are afraid to speak of, so you don't see them Men as sepandan, bad pa people. pale l pa retire pwoblèm nan nan ou. But not talking does not remove the issue. Men m vle w konnen ke une fois ke Bondye satisfè dezi kè w, But I want you to know, as long as Jesus satisfies the desires of your heart, pa gen lòt dezi ke l pa ka satisfè. There's no other desire he can't satisfy. Paske Bondye kapab geri tout depresyon ki kouvri w. Because God can heal all depressions that cover you. Leve kanpe pou m priye pou w. Stand so I can pray for you. Pè, o non de Jezi Kris de Nazarèt, mwen di w mèsi pou sa w ye, pou sa w fè e sa w ap kontinye fè. M leve legliz lan devan w. Chak moun ki nan espas sa ki ap sibi oubyen ki viktim de depresyon. Nou konnen depresyon pa sot nan ou. Nou konnen se pa ou k bay lòm depresyon. Paske ou p ap janm bay lòm nan yon bagay ki ap elwanye l de ou menm. Paske lè nou depresif, nou pa ka adore, nou pa ka priye, nou pa ka chante. Lè n depresif, nou pa ka konprann, nou pa ka tande vwa w. Lè n depresif, nou tankou yon moun ki nan konfizyon. Senyè, m ap mande w tanpri, Senyè Dye, ke chak moun nan espas la, madan marye, mesye marye, jèn yo ki viktim de yon depresyon, Pè, m ap mande w tanpri, Senyè Dye, ou menm ki konn soulaje, ki konn geri, menm jan w di l nan tèks la, ou bay libète avèk kaptif yo. Ou geri sa ki gen kè brize yo. M ap mande w tanpri, Senyè Dye, tout kè k brize nan espas la, geri yo o non de Jezi Kris de Nazarèt. Tout kè ki brize nan espas la, geri yo o non de Jezi Kris de Nazarèt. Tout kè ki brize nan espas la, m mande yon gerizon espesyal pou yo. Touche yo, ranpli vid la nan yo. Menm si n pa di tout sa n ta dwe di, men fè sa n pa di yo. Fè sa n pa mande yo. Fè sa k nesesè yo, afen ke legliz la va gen yon temwanyaj. E ke fanmi yo va ekilibre. Paske yon fanmi anndan legliz ki reyisi, se avni legliz la ki asire. O non de Jezi, m ap mande tanpri, Senyè Dye, kèlkeswa fanmi ki nan espas la, se pou yo ekilibre, se pou yo mache jan yo dwe mache, se pou yo jan yo dwe ye, afen ke lwil la va kontinye desann. E ke y a tande pale de restorasyon apre 50 an. Y a tande pale de restorasyon apre 100 an. Jiskaske w retounen, restorasyon a toujou rete kanpe, paske gon fanmi, Senyè Dye, ki pote w epi ki fè glwa w briye nan mitan yo. Pè, aji pwisamman, men restorasyon. Ou di nan pawòl ou, aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Enben, Seyè Dye, tanpri, Seyè Dye, kèlkeswa malè k ap vini, Seyè Dye, ke l pèdi wout li sou lavi nou. Ke l pèdi adrès nou. Kèlkeswa fleo k ap vini, ke l pèdi adrès nou. E ke menm jan nan bak la, ou kanpe, ou di lapè avèk lanmè a. Enben, plis ke adorasyon fè w kanpe, enben, ou kanpe nan espas la. E ke m mande w tanpri, Seyè Dye, lapè. Lapè pou chak moun. Lapè pou nanm yo. Lapè pou lespri yo. Lapè pou kò yo. Lapè pou nanm yo. Lapè pou lespri yo. Lapè pou kò yo. Lapè pou nanm yo. Lapè pou lespri yo. Lapè pou kò yo. O non de Jezi Kris Nazarèt. Se pou moun ap di yo kòman fè yo pa kriye. Pou yo di non, yo pa gen pou yo kriye. Paske yo anndan Jezi. E Jezi anndan yo. O non de Jezi Kris Nazarèt. Amèn, amèn e amèn. E lapè de Dye avèk nou. E nou mèt chita. You may be seated. E ki moun la ki fèt nan mwa sa?